Big la, respè cheri, pa gen kaka konsa, pa gen bullshit konsa. Yo pa la boy Wendy. Kiyès m ta pral rele? Hein? Lewa mande w ki moun mwen ta pral rele? Non, m panse se, m pa nan bullshit konsa. Mwen lè, wè, se live pa m, ban m di nou, ban m di nou, wè, se live pa m, se, talè, ban m yon segond, ban m yon segond, ban m yon segond, eskize, please, ban m yon segond. Mwen santi m endinye. Apa live nou an gentan online, tande. Sa w di m la? Nèg yo pap dòmi. Ban m di, ban m di, ban m di, ban m di nou bagay, ban m di nou bagay. Ki pati yo mete la? Ki pati yo mete la? Ki pati yo mete la? Oh, pa konn ki pati. M ap big up Efna. An bay madan kalezo ansent la. Bob Dexter, sa w pap janm ye. E si w met grenn nan mouda w nenpòt lè w wè m kanpe devan m epi m retire sa w di a nan djòl ou m Yo, Tout moun k ap pale kaka anba live la yo pap janm fè sa nan devan m. E sa k fè wè lè m wè m wè m wè yon moun, m screenshot ou pou m bay non w. Paske lè w ap vin ban m lamen, premye sa m fè lè yon moun ban m lamen m pa konnen w, m al tcheke pou m wè si m pa t bloke yon fwa nan vi m. Depi m wè m te bloke yon fwa nan vi m, lè w pral ban m lamen pou m krache nan men w. À la guerre comme à la guerre. Woy! Ok? Izo ap pran anba mas la. Nou gen nan tay nou, nou gen boul grenn, nou gen ponyèt, à la guerre comme à la guerre. Se klè. Ok? La se ti, m nan ti sèko mwen la, m nan ti baz mwen la, m nan ti ekip mwen la. Si m pa ka hang out nan ti ekip mwen la, ke m pa la. So m la m avèk zanmi m avèk frè m, gen moun just pa dakò pou yo la epi peryòd. M ak frè m yo la, tout ekip mwen nèt la. A e sèko mwen la. Ok? Paske yon ti piti, yon ti piti, yon ti piti, kòmsi m santi m endinye, m al lakay nèg la 3 fwa, m al lakay misye 3 fwa. Evna m big up ou. M al lakay misye 3 fwa de ma vie, yon fwa m al fè yon show, dezyèm fwa m ale te gon zen, m al pale a moun yo pou remoute moral yo, misye te la, e twazyèm fwa m ale nan fèt pitit dam lan. 3 fwa de ma vie. Misye di l konn kwaze avè m nan kay la. Misye endekse Rigolo nan afè l ki pa janm nan afè moun. Sa w di m la? Misye endekse Rigolo ki pa janm nan afè moun. Misye ap pran kòb nan men yon pakèt ti motherfucker fè bullshit. Mwen gen 11 an m ap fè sa. 11 an. Lewa gen over prèske 20 an depi l ap egzèse sa. Roudiman, mwen konnen l depi lanwit dè tan, l konnen m depi lanwit dè tan, depi day one, depi Zanmi danfans. premye jou a. E pa Instagram k ap vin fè moun konnen m. Non, ti bullshit, ti motherfucker k anba Instagram k ap kreye fo kont k ap fè si. Dat Freddy ap fè bagay, dat Freddy ap fè lòbèy. J'ai une voix confirmée à la radiodiffusion tout comme Leroy. Ok? Lè m pale nan radyo yo konnen la se Fredly ki pale. Jodi a la nou k ap pale nenpòt tenten de Fredly, se paske gen entènèt, se paske genyen rezo sosyo, se paske gen Instagram. Avan y avait Instagram, avan y avait Facebook, avan y avait Hi5, m pa konnen sa l te ye a, on était encore là. Nou se jenerasyon montant lan, etwal filant lan nan koze radiodifizyon. M pa kwè se de se ti nèg ki sot andeyò, lè m di andeyò a, on ekspresyon, on fason de parler, epi ki jodi a la konprann ki gen tèt anfle k panse ki ka pale de nenpòt moun, nenpòt ki jan. Lè nou pa pale, nou fè silans, se pa pè nou pè. Nou pa pè okenn ti motherfucker. Nou Ayiti, nou pa pè, all over the world, nenpòt kote nou ye, nou pa janm pè menm. Nou nan lari a, n avèk tout moun, mikwo nou pou tout moun, nou pale ak tout moun. Se nòmal sa ka rive m on kote, m gen dwa pa. Pandan w ap di w nan lari a la, Izo tou sot nan lari a. Bagay jwèt. Pandan w di w nan lari a, Izo tou sot nan lari a. Ou konprann? Anyen bagay. Lè nou pa pale, nou panse se pè oubyen moun bagay. Nou pa pale, n ap chere, n ap bagay. Fredly. Yeah. Pandan w di w pran lari a, men Izo tou sot nan lari a wi. Izo pran lari wi. Kote l ap rive la? Sou do lakay moun ye wi. An nan lakou a. Izo, Izo. Sou do lakay la. Jeneral. Jeneral. Lè sa, lè sa ou pa moute kap non. Jeneral. Jeneral. Jeneral, lè sa ou pa moute kap non. Ah non, pa gen. Hey, lè m t ap moute kap sa, se te yon fason pou m te imilye Lucmane Delille wi. Paske, Misye, yo t ap fè bagay yo mal. Pandan m lan gè, y ap sipòte nèg ki lan gè ansanm avè m yo. Men sa yo fè. Li bay 72 èdtan pou tout moun vilaj kite vilaj. Kounye a men m moutre l, sa l di a pa anyen menm. M pran kap mwen, m ap moutre l, moutre l e trip m ap trip. M di konsa, m di l 72 èdtan twò piti. Bon isi a. Epi, lè w. Ou wè lè sa? M fè maji. M fè maji pou yo vini, yo pa vini non. Vakabon. Yo. Fredly. Ye. Bon kòb k ap desann wi. Kòb, enbyen, kòb ap desann. Kite kòb desann. M te di w, m te di w, m te di w pou n follow misye. Èske w te fè sa Leroy? Long time. Enbyen ok, bon bagay. Kisa k ap desann Leroy? Ke tout moun ki gen grenn mete grenn. Bon lajan k ap desann. Oh, I'm sorry, bro. Sa sa vle di? Pale m de slogan. Y ap peye, y ap voye kòb pou patnè a. Nèg ki gen tokèt la. Li gen yon dread l ap fè tokèt. Tankou moun k ap pote chay. Tankou nèg k ap vann kadna. Mach anba. E yo te ba yo 1000 dola, aprè sa, 5000 dola yo te pran pou peye moun pou pale tenten. Kòb la ap desann. Pita, pita, pita m moute New York. M ap fè w rive New York pou fè li. M gen m fè w rive New York. M wè gon valè moun ki vin kote m la. M pral ale. Ah, ok. Pa gen pwoblèm non, man. Yeah, m te kontan ansanm avè nou yon pwochèn fwa. Nan lè sa yo, one love Izo, man. Brother, be careful, stay safe. Epi, rete pozitif, brother, ok, man. Dakò. Account la kòmanse pran frap. Respekte. Respekte. E, oh, nou gen nan Mercedes la, mesye. Non, sa e byen. Non, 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 non. Nou gen tout lakay nou. Sa pa BM, cheri. Non, Mercedes la, e pa li menm? Se pa li menm. Se sa lakay. Ok. Kote li, kote li. Bay sou telefòn mwen nenpòt lè. M prè pou ou. Ebyen. San ipokrizi. Men, pa koute moun k ap gade w nan yon vye bò k p ap bo w. Paske sa se pa ou. Se pa Fednaelle pa m nan. Sa se pa ou. Repanse bagay yo cheri. Ou vo plis ke sa. Ou vo plis ke sa Fednaelle repanse bagay yo. E mande lapè. Ke sa fini. Wè mwen a Fednaelle nou pa gen anyen. Wè wè bon wè menm deklare sa. Mwen a Fednaelle nou pa gen anyen. Li fè yon erè, erè se domèn lòm. Pwen boul, sa fini la. Mwen a Fednaelle pa gen anyen. Ke tout moun fini avèk bagay sa. Bazil bouzen, pa pale lèd de li, sa fini. Fednaelle, mwen open pou ou cheri. Dèfwa moun ki renmen w nan l pa konn pot flè ba ou, l ap panse a lòt bagay ki plis ke flè. Dèfwa nèg ki konn renmen yo tout bon pa womantik non. Dèfwa nou bezwen, se mantè a ki womantik wi, li vin a 12 mil flè devan w, li vin chache w tankou se yon palè wayal, li pot flè pou w. Mantò! Se mantè yo ki gen plis may man. Mantè yo toujou womantik. Yo pot flè, toujou gon parfum y ap bay pou yo fin koupe, kou yo fin koupe y ale man. Konbyen nan nou k pran anba sa man? Konbyen nan nou k pran nan sa man? Konbyen tan w fè avèk ti linèt an kachèt? Rigolo, non. Ou serye? Ah, non men se yon kesyon m poze w. Mwen m gen bagay yo la. Ok, ok, pran yon ti souf, men dlo, men dlo. Pran yon ti souf, men verite pa w la. Ou pare? Hein? M ap tann ou. Ou renmen timoun, se sa? Anpil. Men ou pral gon pitit.